Konpè. Mwen menm se pou m viv byen ak madanm mwen. Paske nou la, nou te, ou pran timoun nan depi lakay granmoun ay. Ou konprann sa m di w la? Se pou fè l emosyon timoun nan. Madanm nan menm, fò w bay lamou. Wi, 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 wi. Se byen sa. Papa, avan w di sa, e sa te gen ou ta fè manman rele sa? Rete, konpè. Konpè, m di w, lè w monte kann fò tann limyè etenn. Ou pa ka twò prese konsa, konpè. M nan se pou ou ye sa vole pa vole. Tann limyè etenn. On kè fè mal manman w te genyen, wi. Cheri, tann mwen, ban m di w yon bagay. Èske se pa yon kè fè mal ou te genyen yè swa? Men timoun nan, timoun nan li pa gen konn anyen, timoun nan fè dout. E yo ka fè timoun dezòd konsa nan peyi a. M pa te di w konsa e pou tann limyè etenn. Men ke bay la. Anvan w fè sa pou mwen. Non cheri, mwen m te vle fè etenn limyè a etenn. Men se ou k fòse m. Konpè, gade. Se fòse m. Jiskaske le frinteman, timoun nan twouve l di pou ta fè w kriye. Wè la ka di dòmi anvan. Ou wè, bay la fè m wè l peze pye w, fè m pè wè. Wè mwen m peze konsa. Lè limyè etenn, m a ouvè l. Se konsa. Fòk yo pa ba timoun nan levansyon. Se pou sa w wè tou limyè. N ap wè fè yon chanm distans. N ap wè gade yon ti bout chanm distans pou timoun sa yo. Apre sa nou p ap ka rete nan kay la. M konprann sa w di la. Men, sa w gen jan w te klè tou. Men lò sa. Men li te ka bouche zòrèy konpè a. Cheri, kilè li te kay konsa? On 7 8 yo. E Mamouna, kilè li te kay konsa? On 1 è 45. Mezanmi! Epi se klè veye konpè a. A misye dezòd wi. Timoun dezòd yo ye wi. A minwi m dòmi wi. Hein? A minwi m dòmi. A minwi dòmi? E kote fè nan lè sa timoun yo deside fò dòmi wi. Granmoun nan bezwen ka fè okipe kay la. Konpè gon bagay nan sa tou. A minwi 70. What? A misye pran kay la nan men konpè. Se lè sa yo timoun poko dòmi. Depi ou fè 6 è ou de kouche pou dòmi. A wè ti nèg ou sa. Depi fon lay dòmi. Wi misye, a misye gen levansyon. Oh, mwen kap leve wi. Depi fè 7 è mwen jè klè, yan bagawòt. Pa mwen kay la mwen pou okipe y. Konpè. E fè fanm pa lo mal. Ban m di w yon bagay. Lè w gen yon madanm ou sipoze bay lamou, ou sipoze gate l. Jiska tankou se yon patat si ògàn ap filtre. Pale mal sa konpè. Lè w pale y ap pale de ou. Madanm pale de mwen. Pale m de sa m konn pale de mwen. Mamouna. Li menm pa ka pale. A bout. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Kòman ou di w a bout kòman? Yon sa kache pito wi. Ou mèt pale. Ou pa wè m? Ou pa wè m? Ou pa wè m tou etenn? Non pou mwen jan kale kon la mamas. Mwen sa, mwen sa. M pa ka pale tou limen, pale. La di, e tou limen nan gwa w. Adye! Mwen menm la di bay sa ou konbyen? E di ou nan gwa la di pa gen kritik. E gen kritik pou ou menm. Mwen ti ki nan mwen. Madanm ou sipoze bay afeksyon. Fò gate, fò gate kon timoun ou gate. Tonton Etèn. Wi, sa di pitan. Se koupe la kwa. Ou fè de vye kòso a. E se m te fè bourik anba. Mesye! Bourik la? Non, pe kite bourik la, depouy peyi. Pe depouy konpè a. Etèn, chita, chita, chita. Ti nèg la pale ak ou. Chita, Etèn. Ou pa itil, e ou, sa bourik la e pou. Ki moun? Sa bourik la ye pou ou. Sa bourik la ye pou mwen kòman? Sa ye pou ou. Kòman konsa ye pou mwen an? Li va chanpye. Li va chanpye. Kòman? Konpè, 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 wè ti moun nan, wè ti nèg konsa. Non konpè. Non konpè, a di. Non madanm, bon se de bagay moun nan di w madanm. On bourik, on bourik mache ti nèg la gentan wè. Ti nèg la te wè klè, li te wè tou. Non madanm. Ou pa ka fache konpè a. M ap koute w cheri. Ban m lamou, ban m lamou, ban m afeksyon. Ou genlè a bourik la vre. Pa fè bay. Konpè ti nèg la pa ka fè manti. Ti nèg la pa ka fè manti konpè a. Woy, ou sanble ak yon bouchon. Non konpè a fè sa. Non konpè a fè. Timoun nan pale verite konpè a. Timoun nan pale verite. Li pale verite konpè a pa ba timoun nan kou. Deja tou limen. Se pou se lè bourik la pote chay. Ti granmoun nan pale byen, ti moun nan pale byen konpè a pa ka demanti timoun nan. W ap fè yon peti peche, li pale verite. Chita konpè a, ou pa ka fache konpè a. Non, bon se de bagay. M pa renmen lè w fè ti bouch ou gade. Gade tou limen. Sa vle di pou timoun nan gen sekrè. Se pou se lè bourik la pran ni. A di pou timoun nan gen sekrè. Non, non, wè ba moun nan. Wè si m vin ak yon konvèsasyon nou la, se paske mwen se yon moun m ka sot ak. Wi, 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 wi. Non, tou limen ou konnen. La vérité irreprezantab, irreprezantab. Non, nou konn chwazi. Wi, wi, nou konn chwazi. Konpè a, di konpè a. Nou konn chwazi. Nou tou piti, nou di pou nou gon fanm, se nou ki pou gen nan kanton an. E kote ki non la? Ou pa tounen gen yon bare. Non, eskize m, kote ki non la? Kote ki non la? Ki non la kay ya fè manje pou nou manje tayè. Bon konnen fè nou manje ansanm konpè a. Antouka, m santi m kontan. Si ki non la deyò fè ki non anndan pou nou fè manje. E apre midi a nou manje. Kòman le ti nèg la m kwè? Ti nèg la atye, atye. Lache! Granmoun la pale di plèti. Ti plèti tonton, tonton tou imen. Tonton tou imen pou di. Tonton tou limen. Ou pale mat sa. Tande timoun. Wi, fè gen lenvansyon. Bourik fè piti chwal, fè piti kòchon, fè piti. Tout bagay ti gason. Ou fout sèmante pou ban m piti konsa tou. Rete konpè a. Sa k pase w? Rete konpè a. E kon milèt la. On milèt m te pran. Tou etèn. M tande konpè, m tande wi. Bèl flè, bèl flè san zodè. M kite nou la. M kite nou la e Mamouna. pou yo fè tonbo, paske konpè mwen ye, m fon kite w la. Wi, konpè. N ap gentan pale. A ben, n ap wè pita. E ma vin la, m chanje ti bèf la. A ben, pa bliye pase manje lakay la, konpè. Pa manje a prèske bon kounye a. M pa vle manje lakay moun, se pa di moun frite. Konpè ou mye. Ok, ok, m chanje ti bèf la. Ok, ti bèf la, m chanje. N a fè on ti chita de sipe la. Ok, pa gen pwoblèm, konpè. Pale mwen sa, konpè. Ok, ok. M al chanje ti bèf la, dan poukwa menm, m a vin ak on ti lèt pou ou. Pa gen danje, konpè, wi. Pale mwen sa. E pa bliye fè sòt a fè ak bourik la, kontinye fè. Wi, m ap toujou fè la toujou, konpè. Ok. Pale mwen sa. Pa rete fò la pou mete bourik la. Ou tande sa konpè a di? Li di m kontinye fè sa m ta fè a toujou. Te la loukou 52 dan, m sann bak bourik. A kòman ap rete ya? Sa vle di lè di bourik la, li pa konprann ki moun. E ti nèg la pale byen. Se bon, se mwen ak ou te ye. Si, n ap rete tann la, cheri. Cheri, mwen dous anpil, cheri. Gen anpil moun di m sa, yo di m dous anpil. Mwen sa, mwen sa. Ou gen bèl kravat. Mwen renmen ti kravat ou sa. Sa byen pase, sa fre, sa resan. Ou pa menm fòse menm koule, ton sou ton. Ton sou ton. Bèl ti bagay, ou ti nèg mwen di, kouman sa ale? Ale anba watè mwen, mwen t ale. Granmoun chita ap pale. Granmoun ap pale. Pi gwo doute anyen. Tande? Cheri, e si n ap ale lakay la, kote n ap ale la menm? Ann ale. Ou pa defann konpè a? Granmoun nan chanje bèf. M defann ou, m di konpè a fè van pou ou. Lè m bò kote w. Konpè a li, konpè a, konpè a, pa ba w afeksyon menm. M santi w ap soufri pou afeksyon cheri. Granmoun sa toujou nan fè l mache nan konn vye bèf, vye bèf, vye bèf, vye bèf. Ou soufri pou lanmou. Wè semèn k ap vini apre, apre lòt semèn yo. Fè m ba w lanmou an tou cheri. Wi, wi cheri. Granmoun sa pa enterese. Si w pa dòmi w a rive cheri. Gade yon granmoun Bondye voye ban mwen non Jezi ayayay bay tou limen pa fè sa oh se konsa ou tande ou tande yo di w sesi sela oh. Kisa w di cheri kisa w di Wi cheri kouche. M met 2 minit.